De nò o sid, de lès a lwès, ann pran avantaj sa a jodi a. Aprè sa moun Wanament yo fin fè la a, aprè repons ekonomik sa nou fin bay vwazen, kounya la a, ann kòmanse gade tè a. Bese tèt nou gade tè a, kote n ap mache a pou nou chache avantaj tè a ba nou. Ayisyen renmen gade anlè twòp pou l ap tann Western Union, ti MoneyGram nan, ti cam nan, ti Unitransfer a. Sa vle di tèt nou e tèt anlè l rete n ap tann. Fon bese tèt nou atè. Kòb la se nan men nou li se atè l ye. Kòb n ap tann anlè a, nan lòt peyi moun nan ale a, se atè l fè l, e atè al gade, se nan keyi fwi, keyi pwa, keyi tomat, keyi rezen, keyi fwi nèt. Se ladann li fè l, epi pou l voye l ba nou menm pou nou rete de men nou anlè n ap tann. Anben nou ka fè l tou paske sou sa n ap mache a se sou tè l ye, nou pa mache nan lespas. E nou p ap mache sou dlo. E menm si se sou dlo nou t ap mache tou, dlo a gen pwodiksyon ladann, nou ka tire avantaj ladann, gen pwason. Pandan sa fèt la la a, an nou tou bay leson sa a, an nou tou pran desten nou nan men. Tout nèg ki te koke sèpèt, koke wou yo nan fetay kay, met chemizèt blan, met bout pantalon al chita bò lari, achte yon vye telefòn Android, ap gade, ap tann anlè, lè vwa, lè tonton, lè nyès, lè kouzen ap ekri, ap tann le premye, le 30. Jodi a la ou pa bezwen tann le premye, le 30. Tann le premye, le 30 lan lè gen yon gwo ka, ka lanmò, ka operasyon ki konplike, lè sa wa frape pòt on kouzen, on frè, on matant, on tonton ki lòt bò, dèfwa ki gen dwa ou pa, kòm ou pa fin kont, w ap di ou manke tan pou fè operasyon sa, pou sibveni a bezwen sa. Men sispann pou de ti mamit diri, sispann pou on plat fritay, sispann pou on dlo sikre, pou w ap de je w anlè w ap tann se tonton, se tonton ki pou voye yon bagay ba ou. Yo di nou ke Ayisyen di travay tè pa alamòd ankò. Nou menm ki vin isit lan, se nan tè a nou travay. Keyi fwi, keyi pwa, keyi tomat, keyi pòm, keyi rezen. Se ladann dyaspora majorite ye pou yo ka voye ti kòb la ba ou. Ou menm, fout tounen nan tè a ou menm. Paske e sou li w ap mache. Paske si se te sou dlo ou t ap mache menm sou dlo a, gen pwason ladann ou t ap fè kòb avè l. Èske nou konprann sa m di nou an? Men sa k ap fèt, ann fè yon asosyasyon nan tout zòn. Tout nèg ki gen tè kiltivab yo, chache jwenn avè yo, pale avè yo, fè yon asosyasyon pou nou fè yon gran plantasyon de kiltiv, pou nou kiltive yo. Sa k genyen, si epòk pwa, nou gen 100 ekta de tè, avèk nan asosyasyon ki met ansanm ki vin fè nou vin gen 100 ekta de tè, menm lè yo pa kole, men nou pozisyone yo, nou konn tout kote yo ye, enben nou di 100 ekta de tè sa yo an pwa. Se sezon mayi, 100 ekta de tè sa yo an mayi. Epi pandan n ap ouvè pòt la ankò pou lòt moun ki gen tè, bay tè a pou travay. Pandan ke n ap asiste yo, n ap ba yo agwonòm, n ap ba yo pwodui, n ap ba yo ensektisid, n ap ba yo angrè, e menm traktè s'il le faut pou vire tè a lè n ap travay tè a. E lè sa a, ap gen yon enstans ki konsène ki pou achte pwodiksyon sa yo nan men kiltivatè sa yo, nan men peyizan sa yo, e ke l p ap nan bezwen al chita nan mache pou l vann li. Imedyatman pwodui a prè, li fè apèl avèk asosyasyon an ke pwodui l prè, rekòt li prè, epi asosyasyon an menm ba l yon chèk de tan kòb pou pwodiksyon sa a. Paske fò nou evalye l. Paske chak tè p ap bay menm lajan, paske ke si m gen plis tè pase w, m ap gen plis lajan pase w. Men fòk nou evalye tè yo yon fason ke pou chak moun soti satisfè pa rapò avèk tè ke yo genyen. Se nan kontèks sa n ap ka soti anba depandans e nouriti alimantè ke lòt peyi vle fè. Imajine w se peyi sa k ap ba w manje, k ap ba w pwa, k ap ba w diri, k ap ba w lwil, e ke l pa vle wè w. Sa k pou di se fout yon pwodui chimi nan, yon chimik nan pwodui l ap ba ou yo, pou l di nan 10 an pou l redui popilasyon sa a. Li kapab fè l paske se vant li nan men nou l ye. Vant li e nan men yo l ye. Si vant li e nan men nou, e nan men yo l ye, yo gen dwa fè yon fason, yo fout nou yon pwazon lan ladan l. Pwazon lan, ou gen dwa fè 1 an, 2 zan w ap viv avè l, epi l ap manje w a ti fe. M pa konn si nou konprann. Sou 5 an, ou gade ou wè popilasyon an ap redui. M pa konn si w konprann. Sa vle di, gen tout fason yo bwè labouyi cho. Enben, nan ka sa a, Lè w renmen manje nan men moun, Ayiti yo toujou di w, ou fasil pou mouri. Depi w wè nèg la di w bon w visye epi w frekan, sa vle di se yon menas li fè w. Lè w visye, ou pa sipoze frekan. Depi w fè frekan, ou sipoze pa visye. Ou sipoze gen pwòp afè w. Nan ka sa mezanmi, mwen tou ankouraje nou. Mwen menm antanke nèg Kabarè, mwen ankouraje pèp Kabarè paske m konnen se yon plèn ki kiltivab li ye, nou fè tout bagay nèt. Nan ka sa, fè yon asosyasyon dè gran plantè, dè peti plantè, nèg ki gen yon santyèm de tè jiska nèg ki gen yon 1000 ekta de tè, ann kole yo ansanm, paske ann evalye chak tè k ap bay pwodui, nan ka sa a, n ap gen yon espas ki rezève pou n estoke pwodui, epi n ap fè pwodui yo, epi n ap byen trete yo avèk agwonòm sou yo, epi nan ka sa a, n ap gen pwodui tou pou vwazen vin chache lakay nou, pou n voye Jamayik, pou n voye Kiba, pou n voye Venezyela, paske Venezyela sèl sa l mande li menm. Li di konsa, li menm li gen gaz. Sèlman l bezwen moun k ap ka ba l bannann, k ap ka ba l diri, k ap ka ba l pwa, k ap ka ba l pwodui danre yo, epi li menm l ap founi nou gaz de je fèmen. Nan ka sa, nou menm nou ka fè bannann, nou ka fè diri, nou ka fè pwa. Anben, ann ba yo l. Si nou konprann. Ann tou pran okazyon sa a, pandan ke w wè pèp ayisyen an kanpe l di konsa l fèmen, li fèmen pwodiksyon peyi vwazen an, se pèp la k fè l. E pa Leta non, paske Leta pa janm di yon mo sou sa k ap fèt avèk Ayisyen yo. Se pèp la ki fè l. Nan ka sa, mezanmi, an nou tou pwofite, pèp la tou kontinye pou nou kòmanse travay pou tèt ou, epi w ap tou antre nan yon asosyasyon. Pa gen gwo je. An nou sispann rayi frè n, an nou sispann rayi sè n, paske sa w fè se li w wè. Pa panse ke nèg la gen 10 kawo tè, ou menm ou gen yon sèl kawo tè, ou pral touche menm kòb avè l, ou pral gen rankin nan kè w. Men kè sa, nan sèl kawo de tè ou genyen an, travay pou w achte yon lòt met sou li pou w ka touche plis kòb. Travay pou w achte 9 ankò pou w ka met sou grenn sa w genyen an, pou w ka gen 10 kawo de tè menm jan avè l tou. Kounye a w ap touche menm kòb avèk moun ki gen 10 kawo de tè an. Èske nou konprann? Se konsa le bagay la ye, paske mwen m ap oblije pale vit pou ba yo ka konprann. Paske nou rive nan yon sitiyasyon la, se le pèp ki pou pran desten an men. Èske nou konprann? Destinasyon an se nan men nou li ye. Jan moun Wanament fè l la, nou pran destinasyon nou an men, nou bay sanksyon, san leta bidon, san leta koupyon pa ka di way avèk yo. Nou menm nou moutre ke nou menm, se nou k met on moun dirije nou, li pa plis pase nou. Desizyon ke on moun pa ka pran pou nou, le pèp ka pran l pou tèt li. Sa vle di, on moun pa ka vo le pèp. Felisitasyon, mwen te bay ti ide sa la, du nord au sud, de l'est à l'ouest, fè asosyasyon dè gran plantè, Okay ki gen diri, kole tout tè yo ansanm, menm si yo nan chak pozisyon pa yo, konnen ke chak mèt yo nan asosyasyon sa a, nou gen tèl tè tèl kote, nou pral travay li, jodi a pou nou ogmante kantite tòn de ri ke Ayiti bezwen. Tchaw, a la pwochèn.